Ban m di nou yon bagay. Pa okipe pyès moun k ap vin di nou konsa, oh, depi l twonpe w kite l. Depi l twonpe w kite l, mwen depi yon nèg m konn yon nèg twonpe m ap kite w. Manti. Poukisa ou pa kite l? M pral ba w rezon pou pa kite l. Ou gen mari w, sa m ap pale pou moun ki marye. Nèg la fè kay mete w. Li valorize w. Li pa janm ba w matlòt, pa mete w anfas. Tande byen sa m ap di an silvouplè. Nou pa vin kontredi sa m di an. Li pa ba w anfas. Se nan fouye ou konn kèk ti bagay ou wè ti mesaj, ti bouzen, ti bagay. Pa kite mari w. Mari w toujou ba w lajan, li pran swen pitit li, se yon moun ki responsab, li se yon nèg ki responsab. Li okipe fwaye l epi 4 è di maten bò a nan moun do nan do w. Mari w toujou sou ou nan kay la, pa kite mari w. Li p ap derespekte w, li p ap joure w, li p ap di w mo sal, li pa anmède w. Pa kite nèg ou. Ou gen mari. Wi ou gen mari. Epi se ti bagay an kachèt l ap fè, l ap veye w, l ap veye w pou l ale. Pa kite mari w pou sa. Pa kite mari w. Nou, epi m konn nèg la tonbe m ap kite, nou konn nèg la tonbe n ap kite l, epi l ap fè nou patisipe nan krèy l, bon nèg la renmen nou konsa epi, nou konn si l, tande byen sa m ap di, si m konn mari m tonbe m ap kite l, epi n ap patisipe nan krèy avè l. Si w konnen l tonbe w ap kite l, men l mennen w nan krèy la. Sa vle di li pa bezwen w. Ou li pa bezwen w. Li pa gen bezwen w, li pa bezwen w. Yon nèg ki renmen w p ap janm mete w nan pozisyon sa a. Fòk nou dakò, fòk nou, mwen nou menm nou pa ka fè diferans ant moun ki renmen nou k ap itilize nou. Ant renmen e gen bezwen e itilize. Oh li renmen m, li renmen m paske mwen menm li plis renmen m ke madanm li. Li renmen w plis ke madanm ni? Li renmen w plis ke madanm ni? Li pa renmen w cheri. Li pa renmen w plis ke madanm ni. Wè si yon nèg di w li renmen w plis ke madanm ni manti. Wè si yon nèg gen madanm nan kay, l avè w ou menm ou deyò an. Li still ap kouche madanm nan nan kay la epa vre li pa renmen w cheri. Ou konn kilè m ka di yon fanm de yon nèg renmen renmen fanm deyò li pa bezwen madanm ni ankò? Se lè relasyon seksyèl, relasyon entim nan koupe pa gen sa menm. Pa gen relasyon. Moun yo separe. Kabann. Ou pa gen nèg ankò cheri. Ou pa gen mari, pa di moun ou gen mari. Ou pa gen mari. Depi nou pa nan kouche ansanm, pa gen pa gen pa gen pa gen relasyon. Lè sa, ou ka di fanm deyò a gen nèg la. M klè sou sa m di a pa vin poze m kesyon, m klè.